Bonjour osinon bonsoir avèk tout abone nou yo depandaman de lè nap gade videyo sa. E yon salitasyon spesyal avèk sila ki pako abone e nou espere ke w pral fè sa touswit aprè ou fin gade videyo a. Mèsi deja. Se zanmi w Ashley. Jodi a nou vin pale w de yon gran arbre ki mezire jiska 25 mèt de hauteur e fèy li yo vrèman laj. Lakay nou an Ayiti, li pote non pye lam veritab. Men vrè non li se l'arbre à pain. Ki te vrèman etone lè n t ap fè rechèch lan, paske se pa li menm ke nou konnen sou non sa. Men yo toujou sòti nan menm fanmi an. L'arbre à pain ke nou rele pye lam veritab, genyen non syantifik li ki se Artocarpus altilis, e lòt lan ke nou abitye konfonn avèk li an pote non jakye oubyen chatanye, e non syantifik li se Artocarpus heterophyllus. San pli tarde, nou pral pale ou de kèk vèti l'arbre à pain, oubyen lam veritab, e kèk resèt ke nou kapab prepare avèk li. Lam veritab trè nitritif. O dizuityèm syèk, kolon yo te konn itilize l pou nouri esklav ki te konn travay nan chan yo, e yo te transpòte li nan zile Polinezi. Otrefwa e jiskaprezan gen de zòn se bèt sa a ke yo konn nouri avèk li. Men aktyèlman, yo itilize l anpil nan kwizin ayisyèn nan e prèske nan tout Karayib lan, paske li vin trè apresye. Li rich an amidon, e lè w konsome l, amidon sa a transfòme an glikoz, ki se yon bòn sous denèji pou selil nou yo. Li trè favorab pou kadyak yo avèk moun ki dyabetik yo. E li jere move kolestewòl ki nan òganis nou. Gras avèk fib ke li posede yo, li elimine toksin ki nan gwo entesten nou lè n konsome l. Li rich an vitamin e an mineral. E li rann cheve w pouse e ba yo fòs. Fwi de l'arbre à pain an trè enèjetik. Li posede de kalori, de klisid, de lipid e de pwoteyin. An nou pale de kèk fason ke ou ka itilize l. Ou kapab transfòme lam veritab lan an farin, lè sa ou fè labouyi avèk li osinon ou mete l nan ji oubyen lèt. Li trè fòtifyan. An Ayiti, pli presizeman nan depatman Sid ak Grandans, yo itilize l pou fè yon pla ki rele tonmtonm. Li vrèman bon, daprè sa yo rakonte n. Yo menm arive fè gratine avèk lam veritab. E si w ta goute l nan men matant mwen, humm, koupe dwèt. E jodi a, mwen pral itilize l 4 fason. An nou swiv. N ap kòmanse avèk sa k pi fasil lan, boukannen l. Lè w ap boukannen l, li pi fasil pou w fè yon dife bwa epi pou w chwazi yon lam ki byen mi. Ou kite li byen pran epi w depoze lam ou. Gen moun ki renmen l anpil lè l boukannen. E vwala, men lam veritab nou ki fin boukannen. Kounye a nou pral depoze l nan yon bòl pou nou fann li. M pral louvri l ba nou wè. Mwen menm mwen pa renmen lè l boukannen an non, m renmen lè l fri avèk lè l bouyi. Men mwen gen yon kouzen m la ki pral manje l je fèmen. Malerezman l poko vini. Ann ale, ann gade. E m al louvri l. Ok! Men lam nou. Nou kapab wè sa. Men ni, li byen jòn. E li prè a deguste. Nou pati pou dezyèm fason an. Nou chwazi lam ki byen rèk, nou lave yo byen lave, epi nou koupe yo pou nou kapab montre w kòman n ap fri lam veritab nou. An nou swiv. Lam veritab nou gentan byen kale, kounye a nou pral divize yo. N ap kite enpe pou n bouyi, tankou sa yo, epi lòt mòso yo, nou pral fri yo, tankou sa a. Men yo, nou gentan ap fri lam nou, nou kapab wè sa. Lè yo fin fri byen sèk, kounye a n ap pase avèk yon lòt etap, nou pral peze yo tankou bannann. Otrefwa yo pa t konn peze yo non, yo te konn fri yo an lam. Lè m di lam nan, yo fri yo byen sèk, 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 sèk. Nou te konn menm rele yo fèy tòl, mwen menm avèk yon ti zanmi m. E lè lam nou fin fri, men kòman li prezante. Ou kapab manje l avèk sa w vle, avèk sòs poul, sòs aransò, sòs aransèl, pikliz, jan w vle. Li trè bon. E sa se pati nou bouyi a. Men kòman l ye sou dife, lam nou byen bèl ap bouyi. Men ni. E lè l fin kuit, jan m te di w lan, ou kapab manje l avèk sòs ou vle. Nou menm nou te chwazi manje l avèk aransèl. Li te bon. Pou n fini, nou pral montre w kòman pou prepare boulèt lam veritab. La se lam nou ki deja kale, nou pral mete l sou dife pou l ka kuit. E tout sa yo se engredyan ke nou genyen pou nou kapab fè epis lan, pou nou kapab marinen lam nan lè l fin pile, pou boulèt lan kapab prepare. Lèt, pwavwon, lay, sitwon, gwo ten, aransò, sèl. Nou gen ti poud sa ki se yon bon poud, li konpoze avèk lay, safran, jenjanm, li bon anpil. E sa yo se istansil de kwizin nou ke nou pral itilize pou nou pile lam nan. Rete branche, e la nou gen farin nou pou nou kapab pase li e lè n ap fri l. Sa se lam nou ki deja kwit, e la se engredyan nou yo. Ret branche, m ap tounen. La n ap bat lam nou pou li kapab vini sou fòm yon pat. Li byen lach kounya. Lè nou fini avèk tout preparasyon, pat nou gentan bon, kisa nou fè? Nou fè de boul avèk pat lan, se pou rezon sa yo rele l boulèt, epi nou pase l nan farin, epi nou pral fri yo, an nou swiv. Oh my God! Men boulèt lam veritab nou. Li vrèman delisye. Mwen pa ko goute l non, men m santi l bon. Nou ka pap wè sa tou. Humm! Li pa konplike. Ou jis bezwen gen lam ou epi ou gen engredyan ou. Aprè sa tout bagay ap byen pase. Se te tout sa nou te pote pou ou jodi a. Nou remèsye w paske ou te pran tan w pou gade videyo a e nou espere ke w te apresye l. N ap toujou rete konekte pou nou pote pi bèl videyo pou ou. A la prochèn, soyez bénis, bye bye!